Kòman Bondye dezòd? Lè l pa jwenn kè l ap chèche a, l pran l nenpòt kote, papa. Wa imajine Bondye ki mete Samuel nan yon mezon. Samuel se yon ofrann wi Samuel ye. Samuel pa pitit sakrifikatè. Bondye se yon Dye dezòd wi li ye. Gade lè moun Bondye rele a li soumi. Se la volonte de Dye. Bondye gon dega lap fè wi. Bondye gon dega lap fè poul vin avèw menm. Lap mache sou biskèt moun poul vin metew. Moun ki pat vle yo, moun ki kanpe tankou wòch, moun ki kanpe tankou gwo pye bwa. Bondye gen poul janbe yo. Sa fè mande yo, m sipliye w pa lè konpasyon de Dye pou baw defann koz ou. Kite Bondye defann koz ou. Si se li ki mete w vre, Dye defandra. Paske mwen map pale w mwen menm, mwen menm map pale w sak rive mwen. Map pale w kijan m evolye nan levanjil la wi. Yo pa vle tande m, yo pa vle wè m, yo pa met non m nan okenn pwogram, yo pito voye chèche moun pou pase pa avè m. Men Bondye. M fè 13 an map dirije yon vèy de nwi. Dirijan poko janm yon jou nan je kou. Pou l menm vin wè sa map fè la vwa pou l ta banm asistans. M konn fin dirije vè 2 maten m pa ka pran yon souf. Bondye pran nòt. M konn fin dirije vè 2 inè maten m prèske tonbe wi. Bon nèg yo tèlman malonèt. Nan vèy de nwi an y asosye l avèk vèy tou depi yon moun mouri li pou mal chante vèy ah lè lòm lòm ap viv malveyan e gwo malveyan ah malveyan revòlvè malveyan kriminèl kap ba moun kout poud yo pa malveyan non devan malveyan a bib nèg bib la nan menl men son malveyan li ye li pase anba pye tout valè. Si w pa ret sou jenou, ret nan konsekrasyon, ret nan lapriyè, li pap ba w pase. Nèg ap viv sèmante, yo pa ba w pase menm. Men ou menm, nan Bondye w, nan konsekrasyon, nan jenou, nan leve nan nwit, leve men w devan Bondye. M pa konn konbyen nan nou la ki gen elevasyon dè men devan Bondye. Nou pito diskite koz nou tan pou nou gen elevasyon dè men. Paske gen de moman pandan lavi, pandan tout moun ap dòmi, ou menm, M preskri w aswè kòm yon medsen. Yon elevasyon dè men pandan lanwit pou diskite koz ou a. Pa diskite koz ou a pandan w ap diskite, pandan w ap pran pozisyon. Non, pa pran okenn pozisyon. Retounen ankò nan menm plas ou a. Men m preskri w yon elevasyon dè men menm pandan lanwit. Pandan tout moun ap dòmi. E Bondye va dirije. Ou wè elevasyon dè men sa a? Li gen pou l prezante devan tout moun ki te fè yon abi, tout moun ki te fè yon mechanste, tout moun ki te pase dwa w anba pye. Mwen m pa janm pale non. M kite koz mwen an. Paske m pap gen rezon dayè de fanmi m soti a m pa ka gen rezon. Malerèz pa ka gen rezon kote w ale. Manman w malerèz. Moun ki pa gen vwa, pa gen anyen. Ki rezon w pral gen la? Si w pa gen sa a. Kote w ye? M preskri legliz la aswè a yon elevasyon dè men. Ou sonje elevasyon dè men Moyiz la? Men se nan men l li ye a. Ou menm ki san defans, ou menm ki pa gen moun, ou menm anyen w di w akize, m preskri w aswè a yon elevasyon dè men. Ou menm ki gen fanmi, ou menm ki gen pitit, ou menm ki nan yon dilèm, ou menm k ap pase nwit dans la fosse aux lions. Ou menm ki soti nan yon sitiyasyon k ap trennen, li pran tan. Gen sitiyasyon k vini, li pa vin pou l kite w. Mwen m preskri w frè m. M preskri w elevasyon dè men. Ou menm ki gen yon panye sou tèt ou. Ou menm ki gen yon kwa w ap trennen. M pa konn nati kwa a non, men sou kèlke fòm lakwa se lakwa. Se yon pezan fado, pa vre? M preskri w. Ou menm ki pa konn lapriyè, ou menm ki pran pòz etranje, ou chita legliz tankou etranje. Ou pa ka vin nan legliz vizit, ou antre ouvè pòt legliz la, ou pa menm di Bondye menm bonswa. Ou te gentan chita chita ou chita tankou yon balèn. Non. Ou antre legliz la, di Bondye bonswa. Fò w gen konpòtman kretyen. Ou moun pa ka di w lapè Bondye avè w, ou di anfòm wi. Anfòm wi. Ou di anfòm wi. Kote langaj kretyen an? Se kretyen w ye, moun nan di lapè Bondye avè w. Ou di pa ton lespri. Ou moun pa ka di w lapè Bondye avè w. Ou anfòm wi, sa vle anfòm. Anfòm. Ou pa kretyen. Paske fò w gon langaj. Paske nou rete kwè ke kretyen an gon kòd. Men kretyen an gon kòd. Ou ta dwe sèvi de kòd sa. Tande. Ou antre nan asanble, ou ouvè pòt legliz la, ou antre, avan menm ou gade tout moun nan je, di Bondye bonswa. Men fò gon kòd. Se kretyen. A pa kretyen ou di ou ye. Enben, kote kòd kretyen an? Fò gon kòd, fò gon salitasyon, fò gon langaj. Sa k gen ou gade fim twòp. Nan machin ou gen twòp vye kasèt. M mande yon renonsman wi la. M mande dimanch swa la pou kèk vye kasèt pou n vini la wi pou nou fè yon sèvis. Ou ka nan Bondye tout bon. Antre nèt. Ou la nèt. Antre nèt. Ou pral fè yon lavay nan machin ou an, tande. Gen de kasèt ou pa dwe tande. Gen kasèt ou tande, sa montre ke ou gon bès, ou bezwen yon djòb kòd. Batri w la bese. Chan sa pa ka agréable nan kè w, paske Labib di, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Ou pa ka tolere kasèt sa nan machin ou an toujou. Ou gon pàn Bondye. E m mande apati de demen swa, pou yo pote kèk vye kasèt vini pou nou kraze yo. Wi, pou nou pran le chemin de la sainteté, le chemin de la croix, le chemin du calvaire. Paske gen dyab gen espwa nan ou toujou. Paske ou gen, li gen bagay nan men ou. M preskri aswè a yon restitisyon. M preskri yon restitisyon, pote vye kasèt la vini remèt pou di dyab la ou renonse. Nan yon renonse. Demen swa n ap fè yon sèvis de renonsman aswa. Nou renonse pou al touye kèk vye CD, kote yo vini. Gen pou nou fè yon sèvis de konsekrasyon. Mwen menm k ap jwe jwèt la, k ap jwe domino, jwe kat, kote yo vini. Ou bloke. Pou nou wè si w ka debloke. N ap chache kèk bagay ki anpeche w. Paske m konn wè nèg yo nan elektrisite, yo konn ap sable kèk fil, paske gen kèk wouy ki anpeche alyaj la. Ou gen kèk wouy, tande. Gen bagay se ou Bondye ap tann wi. Nou pa Bondye kaba. Se ou Bondye ap tann. Vye kasèt sa ak nan machin ou an pote l vini demen swa. Men pou n fè yon lòt levanjil, yon levanjil abitan. Levanjil menm jan w nan premye jou w te konvèti a. Ou sonje lè w te fèk konvèti? Y ap priye nan radyo pou ou. Men kounye a ou nan asanble a, w ap koze a zanmi w, sa vle di ou vin twò abitye ak Bondye. Ou tounen dèyè. E ou merite pou tounen dèyè, ou pa gen yon manman nan pye w. Petèt si yon bagay ta pase ou pral di l sa. Ou lage pou kont ou, okontrè moun dèyè a se ou y ap tann. Ou wè kote l rete. Demen swa, pote vye kasèt yo vini. Pote vye domino, vye je kat, vye distraksyon, pote yo vini. Retire tout fil arenye sa yo. Pou nou jwenn yon bagay. Mwen demen swa m kwè wi. M kwè nan konsansis. M kwè gon bagay k ap fèt nan vi w demen swa. Pote vye bagay yo vini. Bondye ap chèche w tande. Men Bondye bezwen w frè. L ap chèche w. Bondye mache dèyè w twòp. An nou fè levanjil la. Ou pap tounen? Si w pap tounen, an nou fè levanjil. An nou renonse. An nou di dyab la, dezòmè, m ap mande w pou chante avè m pandan w ap pote ofrann ou vini. 138 français. Du recueil des chants d'espérance. À toi, mon Dieu, je me donne. Je me donne tout entier. Ton amour est ma couronne, ta force est mon bouclier. Je te donne mes journées, mes succès ou mes revers. Vye liv w ap li, kote w vini demen swa. Lè m fin fè sèvis sa, nou pa dòmi trankil non. Nwit nou twouble nèt. Men dyab la li menm, lè l wè w vle montre pèp la wout pou l pase, sa vòl an afè. Lè m fin fè sèvis sa la, nou oblije ret sou jenou nou paske repèkisyon, feedback la. Gen de vye estati ou gen lakay ou non. Ou pa t dwe gen vye estati sa sou kwafiz lakay ou. Paske gen de vye estati ki gen kontak avèk lemonn envizib. Li leswa yo pa li leswa yo deplase. Nan mete bijou, nan mete bagay lakay ou, mete tout fatra lakay ou non. W ap dekore. Men ou pa konnen si gen estati se lemonn envizib ki envante l. Yo konn ka chak moun bay sa yo ye. Pito kay la blanch. M ta mande w demen swa pote kèk bagay vini. Nan sèvis la depi w vini, vin depoze l la. Pou nou fè yon sèvis de konsekrasyon sa, swa n antere l, swa nou fè yon bagay avè l, swa n lage l yon kote pou debarase l. Men tip de moun ou ye a, m ta renmen w konprann sa aswè a, tip de sali ou genyen an, ou pa dwe antrave tèt ou nan anyen. Menm vye bag nan dwat ou, ou pa dwe mete yon bag nan dwat ou pa gen esplikasyon sou li kote ou pa la bag nan dwat ou a. Ou mete bag la konsa, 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 epoutan bag la gon langaj. Ou pa dwe mete yon bag nan dwèt ou san l pa gon yon òdinasyon, konsekrasyon, yon rezon. Swa nan travay ou te gradye nan etid, yo te ba w bag, m dakò wi. Bag sa yo, m dakò sou tout rezèv toujou wi. Paske gen enstiti ki ba w bag. E bag sa, se yon bag konsakre. Yon espri menm ki chèf enstiti a. Epi enstiti a lage yon bag nan men nou chak, li marye avè nou. Ou konprann? Alò ou menm w ap pede met bag fou, men gwòsè bag ou nan dwèt ou. Non! Èske se sèlman gen devan tout fanm yo wè nou tout kontrari lavi w bloke. Ebyen m ta renmen w chèche objè ki bloke lavi w la.